Salut la team, comment allez-vous? J'espère que vous allez bien. Èske w te konnen ke melas vrèman efikas pou cheve? Wi, wi, si w ap chèche yon engredyan pwisan ki se yon anti-chute ki anpeche cheve w kase, plede degrennen, pa bliye mete melas, paske li gen vitamin B6, fè, karbòn. Donk, pou fè preparasyon an menm, pi fasil toujou. W ap sèlman bezwen melas, ou kapab ajoute yon kiyè lwil ki fè w plezi, lwil ki ale avèk cheve w. Mwen menm, mwen ajoute yon kiyè lwil womaren. Lwil womaren se youn nan lwil ke mwen vrèman renmen. Donk, dè ke ou fin ajoute lwil la, kisa w ap gen pou fè? W ap sèlman gen pou melanje l. Se youn nan preparasyon ki se 1, 2, pap padap, li pa konplike ditou. Pou ki rezon sèlman ou bezwen byen melanje l? Se paske ou konnen ke melas la se yon siwo ki vrèman kole. Donk, pou lwil la kapab byen penetre, fòk ou byen melanje l pou lwil la penetre nan tout kò melas la. Sinon, l ap rete pa anlè, yon pati ka gen lwil, lòt pati a pa asiste lwil la ditou. Epi pou aplikasyon an menm, toujou byen fasil. W ap sèlman gen pou wouze cheve w avèk yon ti dlo. Rezon an se pou preparasyon pou li kapab resevwa melas la pi byen toujou. Dè ke ou fin fè sa, ou separe cheve a epi ou mete melas la. Ou ka mete l nan yon ti po si ou vle pou w kapab aplike li. Men mwen menm, mwen te pran li avèk men m konsa epi mwen te ajoute li nan cheve a. Ok. Byen ke li yon ti jan mande yon bon ti travay pou kapab aplike li nan cheve w, puiske nou konnen ke melas la se yon siwo ki vrèman kole. Donk, sa kapab pran yon ti tan pou kapab ajoute li nan tout cheve w. E sesi fòk li byen penetre epi tou mete li soti nan pwent rive jouk nan rasin cheve a. Pa bliye tou bay yon ti masaj. Aprè sa, w ap genyen pou w mete yon bone plastik epi kite li anviwon 20 minit. Aprè, ou sèlman lave cheve w, ou rense cheve w e vwala, se tou. Donk, cheve pa m mwen menm li deja prè pou l kapab afwonte konba semèn nan. Li byen idrate, li byen nouri. E li fòtifye. Sa vle di zafè cheve degrennen lè w ap penyen an pa pou mwen. Pa bliye mes amours, mete like nan videyo a, pataje li, voye ba yon ti zanmi w, abòne si w poko fè sa, n ap wè ankò. Bizou pou nou tout.